Bonjou a tout fanatik emisyon Demokrasi, bonjou a tout fanatik ki nan 5 kontinan ki toujou sipòte show sa. E m gon move nouvèl pou nou, semèn sa nou pap rive jwenn emisyon an. Ke nou tout ka konstate. Premyeman, madi, Joana te gon ti pwoblèm. Bon, e pa yon ti pwoblèm, Joana te sinistre. Nou konn lè yon moun sinistre, se lè dlo, anpil lapli tonbe bò lakay li epi li pa ka vin travay. Sa vle di Joana rete bizoton, dlo tonbe bò lakay li monte 7 wotè, rive anba tete l, Joana pat ka vin travay. Jedi, pwoblèm nan se BET. Pwoblèm yo anpil, anpil, anpil. M pa ka pale avè nou kounya. Nan show madi a, nou pral konn sa k te pase, sa k te rive BET. BET just rele m, li di m li pa disponib, li gen anpil pwoblèm, li pa ka vin fè show. Men fò BET vin ba nou eksplikasyon madi k ap 16, m kwè, m kwè, m kwè. 16 mas k ap vini la, BET ap vin ba nou eksplikasyon. Antoulèka, mwen renmen nou anpil, mwen byen regrèt ke nou pa jwenn show a semèn sa. Men ekip la anfòm, Joana pa gen twòp pwoblèm, BET pa gen twòp pwoblèm. Ou kwè BET pa gen twòp pwoblèm? Bon, m pa konnen. Epi Mazora an plèn fòm. Randevou madi k ap 16, pral gen zen nan la Repiblik. Qui vivra verra. Qui mourra perdra. Demokrasi Ayiti for life. Madi 16, pral gen zen.